Oditè, oditris. M sonje yè swa m te di sa, mwen te di konsa, majorite moun ki viktim, yon ansyen malfektè, evanjelis. Pafwa, jèn gason an konn gen bèl avni. Epi, kèlkeswa peyi, gade konsa w wè jèn gason an, tout rèv li tonbe anba. Pou w tande deja gade l lekòl pa enterese l, avèk anpil etid pa enterese l, ou wè se pa bliye abone, se la l rantre, like, epi ou wè se kleren, se bagay terib l ap fè, epi tout vizyon l tonbe nan dlo. Pafwa se pa fòt jèn gason an, se pa fòt jèn fi a. Pafwa se pwòp moun nan fanmi nan ki santi si l kite jèn gason entèlijan sa a travèse etap li gen pou l travèse yo, ale di manman timoun sa ap soti nan mizè. Paske gen de jèn gason w wè nan lari a la, se yon bwat konesans wi yo devye, lapè Bondye avè w. E m ta renmen w konprann, pafwa se pa etranje ki fè sa non. Pafwa se pwòp sè, se pwòp tonton, se pwòp matant, se pwòp kouzen, se pwòp kouzin menm ki fè sa wi. Paske si l kite jèn gason sa travèse, ale di, y a lonmen non l kòm moun ki gen sesi, ki gen sela. Se sèl li menm ki pou gen pitit ki doktè, sèl li menm ki pou gen pitit ki dyaspora, sèl li menm ki pou gen pitit ki gen gwo lajan, men lòt yo pa bezwen gen. Ban m esplike w yon bagay. Ban m esplike w yon bagay. M raple m yon lè pandan m sou mistik mwen, lè m te konn fè pakou mistik, m te konn travay, epi m resevwa yon jèn gason ki vin travay lakay mwen. Lè misye vini, premye limyè ke m al fè pou misye, m vin dekouvri misye pa vini pou lòt bagay, misye vini pou yon gran frè l ke yo gon biznis, yon tonton ba yo responsab ansanm. Yon depo. Manman yo mouri, papa yo mouri, epi yo gon tonton lòt bò, tonton an fè konntenè, li voye ba yo, tanzantan yo fin vann, epi yo chanje kòb la an dola, epi yo voye ale. Yon ti frè, yon gran frè, menm manman, menm papa, sa vle di, yo te ka antann yo. Tande kòman sèn nan pral dewoule. E se yon sèn ke m vle w konprann. Pafwa, m vle w konprann sa m ap di yo, pou w kapab wè, pafwa, ou konn ap bay etranje pote chay, anpi etranje pa kenbe an. Se pye poul k ap kraze ze a. Te m di w bagay. Pandan bèt minis la ap mache, gran frè a gen plis disiplin, li gen plis prensip. Epi, li pa aksepte pou misye ap gaspiye bagay yo. Kisa k pase si w konnen? Ti frè a vin pote yon jalouzi. Li di gran frè a pran pòz se li k pi bon. L ap fè misye ret nan wouj. Pou li ka kenbe biznis lan pou kont li, pou li ka fè sa l vle ladan l, l ap elimine gran frè a. Menm manman, menm papa. Gon bagay ke m vle legliz la konprann. Chak grenn moun la m vle w konprann sa. Wè si m byen avè yon moun, m wè li malelve, m ap sipòte l. Depi li malelve, m pa gen pwoblèm avè l. Depi m gentan dekouvri w malelve, m ap konn jan pou m abòde w, m ap konn jan pou m pale avè w. M dekouvri w visye. M ap konn jan pou m sèvi avè w. Lè m gen yon bagay, si m pa vle ba w ladan, m pa kite w wè. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Paske m gentan konnen w visye, si m pa ba w, w ap rayi m. Si m vle ba w, m konnen w visye, depi w ap kite w wè dlo a, paske m vle ba w bwè ladan. Men si m pa vle ba w, li p ap foure nan pòch vès la. Paske se yon moun visye li ye, depi li wè l ap bezwen. Men depi m dekouvri w anbisye, m p ap sèvi avè w. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Lanbisyon, depi moun nan anbisye, pa gen anyen l p ap fè. E m ta renmen w konprann sa. Gen moun ki anbisye a, li voye moun anba tè pou pwòp afè l. Depi w ap sèvi avè yon moun, ou sispèk ke moun nan anbisye, ou konn sa pou w fè? Se bat pou viv lwen moun sa. Paske moun ki anbisye, li p ap pè ba w pwazon, li p ap pè fè rache w, li p ap pè pran w nan konplo, li p ap pè fè nenpòt aksyon paske li anbisye. M pral di w yon bagay. Ti frè a lè li vini kout limyè a fin fèt. Li di monchè m pa gen lòt bagay m bezwen. M gon gran frè m la k ap pran pòz se li k pi dwat devan tonton m ki Ozetazini. Tout bagay ki nan men l, l ap fè sa l vle koupe rache. Kounye a mwen menm lè m bezwen kòb se li k ap ban m ti monnen nan men. Li di m gon grenn bagay ke m bezwen fè. M di kisa w bezwen fè? Misye di m ap pete de je frè m. Li di yn fwa ke m fè l avèg, l ap kouche nan yon kwen, li p ap gen je pou l wè, ni pou l bay okenn rapò. M ap pete de grenn zye nan tèt li. Tande byen. M di misye pa gen pwoblèm si w vle pete je misye trè fasil. M di èske w gen fotokopi ak de nesans misye? Li di alèz. Li di m ap jwenn fotokopi. M di w ap achte de grenn ze poul peyi. Misye achte de grenn ze poul peyi. M di misye, w ap pral achte de orezon nan mache a pou mwen. Misye di m pa gen pwoblèm. M di misye achte yon orezon Lengle sou Basen 100. Epi achte yon orezon Bawon. Misye achte. M di misye achte yon ti chodyè 3 pye. M di misye, w ap achte pwav, jiwòf, piman bouk, piman zwazo. Gon bagay yo rele kabi, ki se sa nèg yo rele nan langaj mizik chodyè bouyi san dife. M di misye achte yon liv chodyè bouyi san dife. Misye achte yon liv chodyè bouyi san dife. Apre lè misye vin avè l yo, m fè misye brile fotokopi ak de nesans frè a, m fè l lage lwil nou sou li, epi m fè l bere ze nan grès la. Epi m fè l pran yon kreyon, m fè l fè imaj yon grenn je sou chak ze yo. Epi m fè l make laj frè a nan yon ze, m fè l make non e prenon nan lòt ze, epi chak gen yon grenn je ladan yo. Epi m pran tou de, m pran de orezon m fè l achte yo, m met orezon yo nan dèyè chodyè a, epi m rache piman, m rache tout bay yo, m mete ladan, m met sèl, epi m mete de grenn ze, ze yo avèk tout sistèm nan. Epi rapidman, m pran sèt kout frapen, m trase yon sèk kabalistik an fòm sèkèy. Epi lè m fin fè l, m depoze ti chodyè a, m fin mete ze yo andedan ti chodyè 3 pye a, m fin met tout sa m gen pou m mete, epi m di misye chita la. M di misye gon bagay ke m vle w konprann avan ke m travay. M di misye sa m pral fè la, frè w la p ap janm wè ankò, je l pete pou letan e pou letènite wi. M di jiskaprezan, avan menm ke pou nou travay, si w vle ba sa vag, bay vag, paske depi m fin fè l, m p ap ka fè l. Misye di monchè depi w wè m te deplase, se travay m vin travay, fè sa w wè m di w la. Sa fè yon premye atak m fè. Paske daprè jan w aprann sistèm nan, lè yon moun vin touye yon moun, fò w atake li 3 fwa pou wè si l p ap chanje lide. Lè l vin pete je yon moun tou, se pou w atake li 3 fwa tou, paske moun nan ka chanje lide aprè. Yon dezyèm fwa m di misye, si yon jou kè w ap fè w mal, pou w ta wè frè w k ap tatone avè yon baton la, li tonbe nan twou tèt kase. Si w konnen sa ap fè w mal yon jou, ou ka kite sa wi. Misye di bèt la, èske se fè w pa ka fè travay la? M di e pa sa monchè. M di si w konnen sa p ap fè w mal sa m di w la, monchè ou menm, men boutèy kleren an, men alimèt la. Vide kleren nan engredyan yo, sou grenn ze yo, avèk tout fotokopi ak de nesans lan, tout sa m fè la yo, m di dayè, tou de espri yo m te fè w achte orezon yo, men tou de gentan la deja la. Rapidman m frape men, men kenbe l tou de espri yo, tou de chandèl yo limen. M di men tou de espri yo la. M di nenpòt sa w ap fè la, m di alenstan menm, m di avan w soti la kote m ye la, w ap jwenn tou de je frè w la pete. M te fè misye chache 7 gous pwa grate tou, m fè l grate, simen sou ze yo anndan chodyè a. Epi rapidman m di misye travay, misye di m pa gen pwoblèm. Misye pran kleren an, li pase alimèt li. Li bay dife. Tandiske yo soti nan menm kòd trip, nan menm senti. Sa k koz li fè sa? Paske li anbisye. Li ta renmen gen tout pou li. E m ta renmen w konprann, si w wè Ayiti nan eta l ye la, se paske nou gen yon pèp ki anbisye. Nou gen yon pèp, li pa byen konnen si l ap pase mizè, konba nou te gon t ap soufri. Depi w ap posede yon bagay, li gentan wè w bon pou mouri, se pou li li ye. Se pèp sa w gen la k fè w wè yo vòlè konsa, yo kidnapè, yo tout bagay. Paske nou anbisye. E m ta renmen w konprann, kèlkeswa jan w pran kòb la nan men moun nan, depi l pa pou ou, to ou ta w ap peye sa kanmenm. Ou pa di amèn. Ou pa dakò sa? Kite m di w bagay, tande byen, de frè yo ye. Yo te ka antann yo sa w wè. Enben, ti frè a, li pa gen lòt bagay fè non, menm kote li mete dife, epi dife a bout, paske w konnen gen materyo ladan, li gen 17 kalite lwil. Epi, dife a bout, epi ze yo eklate. Bla! M di misye, aktyèlman la, frè w la gon doulè tèrib e de grenn je l pete. Epi m di misye, ou mèt ale, m ap tann ou. Misye vire, misye ale. Lè misye rive vre, gran frè a te nan depo a. Gran frè a santi pran kalòt nan je, bèw! Epi li kòmanse rele, je l ap boule l. Epi lè l ouvè je l, de grenn je l kwit tou blanch koulè pwojektè sa yo. Li pa gen nwa ladan. De grenn je yo vin tou blanch. Anpi misye ap tatone, je misye pete. Anpi misye ap rele anmwe. Lè yo pran misye moute lopital avè l, lè doktè kale je misye, pase je nan aparèy, yo di a, je misye elimine. Ti frè a pete je frè a, gran frè. Lè l fin pete je gran frè a, epi rapidman, gran frè a te gon fiyanse. Yo te renmen avan ti dam nan te konvèti. E aprè, pandan nan renmen an, nan fiyansay la, ti dam nan te konvèti. Misye potko konvèti. Nèg je pete a potko konvèti. Men fiyanse li genyen an te kretyen. Kretyen an depi rapidman li di, si je misye pete l al kot pastè l, pastè a gen sanktyè de priyè, anpi yo fè leve misye, y al mete nan sanktyè de priyè a, epi depo a nan men ti frè a. Kounye a sa li te vle a, rèv li reyalize, se li k ap koupe, se li k ap rache, tout bagay nèt nan men l. Se pou sa l pete je gran frè. Kounye a mwen m parèt. Paske se mwen k fè travay la pou misye. Paske si nèg la ka pete je gran frè. E pa mwen, kounye a m parèt. Kòm nou pa t gen pri, m antre nan depo a, lè m antre, m voye je m wè misye gen yon bèl dèlko tou nèf. Kanpe nan kwen an. M di misye, kèt gad yon ti mesye m renmen dèlko sa. Li di e vre, li vann chè wi sa. Monchè, bon m depi m di w m renmen yon bagay. W ap ban m li? An ou vle l? M di se paske m vle l fè m.